wè tripotay la ta wè m jodi a la. Paske m pa vle wè. Epi wè m pral wè fi sa mal anpil. Yo genlè bat lòt sou bat la palèt kabrit. Oh! Mezanmi! Kot vwazin nan prale l bèl konsa mezanmi? Men mari l pa la, l ap pati. Men sanble l pa yon bon moun non, sanble pye l lejè anpil, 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 anpil. Epi l mete kò l byen moun, l pa nan afè moun, epi tan pye l byen lejè. Mari l pati, mari l pa konn si l pati. Epi l mete l byen bèl. L ap kale kò l, mete rad. Men bagay sa merite lè mari l vini fò m di mari l sa. Ay manzè, pye manzè lejè anpil, anpil, anpil. Mari l. Wè, jodi a la, m gen yon randevou, tann kòmanse. Depi a 11. Mwen, twazyèm mwa, katriyèm mwa, dezyèm mwa. M gen randevou jodi a wi, gade, m tande yon moun nan pòt la, gade kiyès non, èske lè a poko rive non. Salut. Bonsoir madame. Bonsoir belle madame. Salut mesye Kazèk. Mwen byen gras a Dye e ou menm? Randevou avè w depi byen kèk jou m t ap tann ou men w potko vini. Sa ki mennen w isi a menm? Se yon lye de kote nou ye la, nou la pou nou bay respè a moun ki gen respè, pou nou bay lòd a moun ki gen lòd. M pa konn pou ki bi ou vin la ou menm. Ah mesye Kazèk, mwen vin la mwen menm, m bezwen yon solisyon ak yon vakabon m fin ranmase nan lari ki soti kounye a pou l touye m. E m konnen la gen jistis, se poutèt sa menm mwen vin la vin chache jistis. Ok. Bon sa ou gen avèk vakabon sa a tou menm ki fè li oblije ap leve men sou ou, l ap mal viv avè w? E yon bèl grenn fanm kou wè w menm. Epi n ap ranmase kaka kleren, ranmase jenn gason nan lari. Ale wè papa w te konn pale w pou l ou pa tande. Sa ki pase menm, sa ki mennen w isi a? Lavi pa janm di. Se lè w fin chwazi, w ap konn ki moun ou te pran, lè w koumanse viv avèk moun nan. Si m te konn se yon jan de moun konsa mwen menm, m pa t ap janm ranmase l. Men m gentan ranmase l, li gentan pote non mari m. Men, tout sa gon solisyon a tout bagay. Misye, li pran mwen pou twal pye l. Lè l vini, li kite 100 pyas pou m fè manje koupe pou li. Nan yon lavi di konsa, kisa w konnen 100 goud ka fè? Lè m chache yon bagay ki miyò 100 goud ka fè, lè l vini a tout yon zanmi l ka kleren parèy li, yo pran tire kou. Kidonk, se sa k fè, lè ou sòti, ou toujou ap kite yon ti kras monnen, kidonk, pou madanm nan l fè manje. Men toujou gon pale anpil. Kouman w pale anpil la? Ban m di w granmoun, ou wè bagay sa w ap di a, e te nan tan pa w la. Ou wè kounye a la nan tan jèn gason, bagay sa w pa gen pou mete ladan l. Ou menm konnen w ka bon, pa respekte papa w. Tande byen, tande byen, tande byen, tande byen. Kidonk, yo toujou di w, lè w wè chyen an nan lari, sa l pote ba ou, se li menm ke ou pran. Kidonk, se ou menm ke l te chwazi, se ou menm ke l te renmen, kidonk, m pran w. Men w se yon nèg sanm pa t janm ale avè w, paske kou w rèd, kou w di, kidonk ou pa ka ap sòti pou w ap kite nan tan sa, pou w ap kite, pou w ap kite, pou w ap kite ti monnen kounye a, kidonk, sa vle di, m p ap kite w vin touye l pou mwen. Sa k pou nou ti monnen, sa k pou nou ti monnen? Non, m p ap kite w touye l pou mwen. Sa k pou nou ti monnen? Granmoun, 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 Bon m di w bon, la granmoun. M ap kite kay la, tande granmoun. M ap soti la, tande granmoun. M ka foutre la, tande granmoun. Ou ka pran tèt mwen. M ka foutre la, tande granmoun. Ou ka pran tèt mwen. Tande granmoun. Kidonk se sa m ba ou, èske ou sonje sa m fè? Konpè, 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 konpè. Sa m di ou sonje. Kite kay la, tande granmoun. Granmoun, ou gen tande granmoun nan kay la, tande granmoun. Ou gen ou menm tou granmoun epi w konn bagay yo. Ok, m tande tout bagay, tout sa w di yo. Kòm isi a se yon kote nou la pou nou bay lòd, mete prensip. Kòm la nou la e pou nou bay sèvis avèk moun ki merite sèvis. Kisa w deside fè avèk nèg sa Èske se yon solisyon ou bezwen, ou di mwen se fouke ou la pou fouke l oubyen pou nou voye al dèyè l? Paske gen prizon pou sa, depi w wè moun nan pa fè wòl li, se mete l nan prizon pou li konsole l nan prizon pou bourèt pa kraze l, batiman pa kraze l, konsa l a jwenn solisyon avè, w a jwenn solisyon avè l ou menm. Non, m pa vle l konsa. Paske premyèman mwen, mwen poko nan travay. Se misye k ap peye ti kay la pou mwen. E lè m bezwen ti bagay tou, kòm ti ti manje, kòm se ladan m manje paske m poko nan travay. E m pa gen yon fanmi m ki pwòch mwen isit la. Mwen gen espwa, w konprann? Mwen ta vle w rele l premyèman, pou w ta pale avè l pou mwen, pou m wè si li p ap chanje. Ok, pa gen pwoblèm, m ap fè tout bagay sa yo pou ou. Premyèman, èske w gen kòb? Konbyen kòb ou vle? Nou pa travay isi a, nou la pou nou bay sekirite. Nou pa travay pou anpil kòb. Depi w ba nou 7000 goud. 7000 goud? 7000 goud pou ki, ou konnen paske nou fòk nou fonksyone. Ou konn ki an prensip peyi a ye. Ann negosye, ann negosye twòp kòb. Negosye. Konbyen kòb ou gen ou menm? Sa w wè m gen 1000 goud, aprè n ap negosye yon lòt fason ankò. 1000 goud pa ladan. Nou pa gen kòb. Sonje pawòl ou sèlman. Ou avèk pitit mwen, men yo di w ap fann tèt mwen. Ou m ap kite l papa, sispann pale avè l vagabon. M ap met ou fren nan sa, m ap met ou fren nan sa dja, sispann pale avè l vagabon. Bon men cheri sa m pa ka kontinye l konsa. Se de chwa. Se swa m kite kay lan ban nou, oubyen si m wè ke l ap tchwe w, mwen m oblije ap mete l atè paske m pa ka pran sitiyasyon jan l ye a la. Non, pa bezwen enkyete w papa. M ap met ou fren nan sa. Li pa ka yo, m pa ka pran yo konsa. M ap met ou fren nan sa. Alò se konsa mezanmi. Bon, nan kisa moun pran la? Nan move tan sa kounya la. Pou yon moun pran pou yon moun, ou ka mete tèt ou an plas. Ou pran yon moun ke ou wè ki ka ede w. Men lè w ale pou al pran yon tchatchatè, ou ka pa klere, yon moun ki pa menm ka itil tèt li anyen. Akontè menm fanmi l li bliye. Kidonk, se li menm jodi an la k ap tchwe m. Non, m pa ka kite l tchwe m. M ap chache yon jan mwen menm, si m al chache pou l touye m mwen menm, m ap touye l avan oubyen m kite kay lan ban nou. Bon, ou Aprè n ap fè yon lòt fason, n ap jere l yon lòt fason. Non, ou gentan pale pou 2000 goud. Ou gentan pale pou 2000 goud? Wi. E peyi sa kounya menm, kòman w di bagay yo ye? M vyole yon prensip. Depi imedyatman w te chita, ou peye, paske m pa t di w sa. Imedyatman w chita sou chèz la, ou te gen 1000 goud pou w te bay. Kòm ou se yon bèl moun, nan ou menm m wè se yon gwo moun, yon bon moun tou. M fè sa pou ou, m kite 1000 goud la pase. M ap fè sa pou ou pou 3000 goud. Paske se ou, apre sa n a negosye sa n ap negosye a. Pa gen pwoblèm. Mennen. Gade yo. 2000, 3000. Ok, mèsi. M gen lontan m pa manyen bagay sa yo isi. E koulè sa, e koulè sa yo te konn ye? Pa gen pwoblèm. Sa w tande a, tout bagay ou gentan fèt. Dosye w rezoud. Kounya la, ann pale non. Men bon, kote w te ranmase fatra sa a tou ou menm? Mwen di w sa deja. Dabò, lavi pa janm di w. Fò w fèmen misye pou ki se e de 3 jou prizon pou l pran pou l ka gen konsyans. Konsa la respekte w enpe mye. Si e 3 jou, 4 jou, yon semèn prizon ka bon pou li. Epi tou, yon semèn pa ka fè w pa fonksyone. Yon bèl fanm kou wè w pa ka pa fè w pa fonksyone. Se sa w di, men yo pa manje bèl la. W ap viv kanmenm. W ap viv kanmenm. Pa bay tèt ou pwoblèm. Annèk di m sa w. Tout pwoblèm w ap rezoud. An pasan, fè yon ti kanpe m wè w. Poukisa? Gen bagay wi. Wè, sa w konnen, jan m wè a la, m ap jere tout bagay. M ap jere tout bagay pou ou nèt, tout bagay ap jere, tout bagay ap jere. Wè, si w vle misye fèmen pou 1 an, l ap fèmen pou 1 an. Bay, aye, fò. Si e yon mwen a la manman, gade, misye mèt pran 100 tan prizon. 100 tan non, pa yon semèn. On semèn. Men sa m pral di w la l p ap ka pase non tan pou on semèn. Kisa l ye konsa? Kisa l ye konsa? Jan m wè w ye la, a vle di eta mwen kaka kleren sa l ka jere w pou kò l. Wowowowowowowow! Ou pap fin enjoy video a la epi pou ale sanw pa abòne ak chanèl la non. Fè sa kounya map tann ou. Peze bouton wouj adwat ekran w nan ki make subscribe oubyen s'abonner pezel li menm. Ok ou mèt pezel li menm. Ok aktive ti klòch la tou. Ok mèsi paske w fè sa.